Anpil moun mouri nan atak 400 mawozo fè sou chen mechan nan Kwadèmisyon, But Bwaye, plizyè zòn. Antouka, 400 mawozo tou li menm, li pèdi sòlda. Nou pral montre w videyo yon sòlda 400 mawozo ki rele Frajil, enben misye pran katouch li mouri, yo mete dife sou li, yo boule l, fè l tounen bout chabon, bout bwa. Enben, nou pral eksplike w tou taktik 400 mawozo li te itilize, li te mete an aplikasyon pou atake chen mechan. Kote ke, enben, kòlèg te gentan rele chen mechan nan telefòn, di l l ap rive sou li byen avan atak la. Anpil koze, gen 3 sè k mouri tou nan atak sa, anpil bagay pase nan pote boure 400 mawozo li menm li fè, enben, sou chen mechan nan plèn nan nou konnen ki dirije Kwadèmisyon. Ann kòmanse avèk Frajil ki s on sòlda 400 mawozo ki tonbe pandan batay sa la a. Nou p ap montre w videyo kadav misye, men n ap montre w videyo kote misye te fè avan atak la. Ou wè, kèlke segond, kèlke minit avan atak la, misye te fè yon videyo. Ann gade sòlda sa ki fè pati de 400 mawozo ki rele Frajil ki tonbe pandan batay sa. Ti mama marekaj, marekaj, ou konprann? Ou konprann sa l ye a? M pa k montre vizaj mwen menm. Tout moun gentan konnen, depi m sou sòl la, pye m atè a, yon lòt vibe. Watagwan, watagwan. Brrrr. N ap ba yo zuzu. N ap ba yo zuzu. Ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? N ap ba yo zuzu. N ap ba yo zuzu. Bouche vizaj ou. Bouche vizaj ou. Ah, ok. Hein? Apèl. Apèl. Videyo m ap fè. Videyo m ap fè. Yeah. Kay defen yon lòd, kay defen yon lòd. Kay frè m Tony. Master Goliath. Alo. Vwala, sa se videyo Frajil. Frajil, on sòlda 400 mawozo ki li menm tonbe pandan batay la. Mayo w wè k sou li an, enben, se a mayo sa a ke misye mouri, a tout djin sa. Jan w wè l abiye a. Se sa k fè n di w se kèlke zè, kèlke minit avan atak la ke misye li menm, li fè videyo sa a, men finalman, li pral tonbe. Nou wè, lè, nan foto kadav misye, bò kot kadav la, gon mouchwa wouj. Yo desann pantalon misye, epi misye gon mayo blan sou li ki make 400. Hein, misye gon mayo blan sou li ki make 400. Pou 400 mawozo, on jeans ble, epi mouchwa wouj la. Donk misye tonbe, misye mouri a tout mouchwa wouj lan kote l. E pou m di nou, e pa toutan, hein, menm si nèg yo gen pren sou yo, men se pa toutan pren an li menm, li pwoteje nèg yo. Paske gon jou k p ap pou ou. Se sa k fè yo di w, on jou pou chasè, on jou pou jibye. Donk se pa tout jou k ap pou ou. Ok? Donk la, Frajil li menm, s on sòlda nan kan 400 mawozo ki tonbe pandan pote boure 400 mawozo li menm li fè sou chen mechan. Men nou aprann tou ke chen mechan li pèdi plizyè moun. E gen lòt senp sitwayen ki tonbe nan pote boure sa a, kote ke moun pa t ka soti anndan lakay yo. Paske batay la kòmanse depi blòk 4, 5 è di maten, tout 6 è di swa, bal ap tire toujou. Sa di, yo, gen, daprè sa k rive nan sal jounal 9, enben, on moun ki pa t gen manje lakay ou yè, li t ap difisil pou soti. Paske depi yo kwaze avè w, w ap pran baton e ou ka menm mouri. Donk la, jan n di w lan, nou ta pale w de taktik 400 mawozo li menm li aplike. Paske lè w wè Frajil te gen mayo blan sou li a, se pa t Frajil sèlman. Prèske tout sòlda 400 mawozo yo te gen mayo blan sou yo ki make 400, gen tou ki te gen mayo blan ki pa t make 400. Donk la, se yon fason pou youn te ka idantifye lòt, tèlman te gen sòlda 400 mawozo ki deplwaye, yon fason pou youn pa t tire sou lòt. Paske batay la te rèd, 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 rèd nan plèn nan yè, enben, nèg 400 mawozo yo te gen mayo blan sou yo. Sa ki te vin fè ke, nan fen aprè midi, enben, nan blòk chen mechan, depi w gen yon mayo blan sou ou, ou te ka viktim. Ou menm, si w pa t konnen w te gen yon mayo blan sou ou, w al pase, ou te ka viktim, yo te ka pran w pou sòlda 400 mawozo. Paske, enben, mesye 400 mawozo, sa mayo blan. Ok, se mayo blan yo te met sou yo pou yo te ka deplwaye, enben, sou teritwa chen mechan, pou te eseye mete chen mechan, enben, hors d'état de nuire, oubyen stope chen mechan, oubyen pran kontwòl teritwa chen mechan. Men jan n te di w sa, depi avan atak la, kòlèg li menm, li te gentan pase yon kout fil. Li rele chen mechan, li di chen mechan, m konn kote w ye, m ap rive sou ou. Ann tande, enben, kòlèg ki li menm t ap pale avèk chen mechan. Yo, chen. Yeah, e kòlèg. E kòlèg. M tande w anndan garaj la, w mèt poze w, m ap rive sou ou, tande. Ba yo pa gen kouri ladann. Pa gen kouri ladann, se kanpe goumen l ye. Ou tande, kanpe goumen l ye, pa gen kouri. Kanpe goumen l ye. Ou tande, kanpe goumen l ye. Pa gen kouri ladann. Ou tande w anndan garaj dominiken an. M ap vin pran w. M tande w anndan garaj dominiken an, Chada, m ap vin pran w. M ap vin pran w. M ap vin pran w, ou mèt tann mwen. Non, ou anndan garaj dominiken an, m ap vin pran w, ou mèt tann mwen. Vwala, sa se kout fil kòlèg li menm bay chen mechan. Alon koze, papa. Avan misye atake chen mechan, li rele l. Li rele l nan telefòn, li di, aranje w, paske 400 mawozo pral deplwaye sou ou. Se tankou yon lame, wi. 400 mawozo pral deplwaye sou ou. Enben, chen mechan li menm, li resevwa mesaj la. Li genlè gentan mete l akouvè, en, jan yo konn di bagay la, misye gentan mete l akouvè la, enben li pa kite nèg 400 mawozo yo pran l, e yo bay yon ti minimòm de rezistans tou a 400 mawozo. Men 400 mawozo a, li vrèman gen anpil, anpil sòlda, tèlman nèg yo menm, yo deplwaye tout santo, chada, but bwaye, maren, anpil katouch t ap chante, t ap chante. E yo menm di nou, zòn vilaj Tewoda tou, tou prè baz BIM nan, pa twò lwen baz BIM nan, gen katouch k ap chante. E yo te di nou, baz BIM nan te fèmen baryè l. Èske n tande koze? Baz BIM nan te fèmen baryè l, fèmen pòt li papa. Li di bagay sa genlè pa konsène l. Humm! Antouka papa, katouch ap chante depi bò 5 è di maten, 6 è di swa, katouch ap chante pi rèd, pa gon otorite ki ka leve ti dwèt li pou l di, Abraram di sètase, pou di ola! Èske nou wè nan kisa yon popilasyon tonbe? Ok, bandi debake, anvayi, pote boure, moun ap mande sekou, moun ap mande èd, anben anyen pa janm ka fèt. Tankou n te di w sa, daprè enfòmasyon k rive jwenn nou nan sal nouvèl Jounal 9, gen 3 sè ki mouri pandan atak sa. Nou pral gad foto medam sa yo, enben yo voye foto medam sa yo pou nou nan sal nouvèl Jounal 9, e yo di nou se 3 sè sa yo ki mouri on sèl kou, e se ta 400 mawozo ki tiye medam sa yo, ki tiye medam sa yo, paske la, medam sa yo gen youn ki ta nan on bandi, gen youn ki te avèk on bandi ki nan baz chen mechan. Ok, gen youn ki ta avèk on bandi nan baz chen mechan, epi bandi an ta blese, e lè nèg 400 mawozo vin soti sou yo, yo tou pete bal sou lòt medam yo. Yo pete bal sou tou lè 3, yo tiye tou lè 3. E, selon lòt enfòmasyon n gen, enben se 5 sè, se yo 5 sè. Gen 2 ki pa t la, gen 3 ki te ansanm. Enben, nèg yo menm, yo tiye tou lè 3 sè sa yo. Èske n tande? Èske n wè nan kisa yon peyi tonbe la? Èske n wè, èske n konprann ki batay ki te gen la yè? Donk se pa t ti bagay piti k t ap pase nan plenn nan la. Se pa t rans ki t ap pase nan plenn nan la. Donk e, gen moun ki di gen youn nan medam yo ki te renmen oubyen ki renmen avèk chen mechan. Bon, n ap di ki te renmen paske yo tou lè 3 ta mouri. Gen lòt moun ki di non se pa a chen mechan, se yon lòt nèg nan baz chen mechan ki te a youn nan medam yo. Antouka, se sa k ap sikile la sou medam sa yo ki tou lè 3 ta pèdi lavi yo, 400 mawozo, enben, ta blo yo, ok, ta blo yo, ta tiye tou lè 3 pandan atak ki ta fèt yè, kote batay ant 400 mawozo ak chen mechan, kote 400 mawozo pote boure sou chen mechan. Bagay yo te frajil, frajil yè nan plenn nan la, menm lapolis te yon ti jan krent pou mete pye l, paske gen enfòmasyon ki te vin fè kwè ke gon blende lapolis ki debake, ki debake, ki antre, mete pye l nan koze a, e blende lapolis lan, li menm, li ta gentan fè viktim. Hein? Blende lapolis lan ta gentan fè viktim, ta gen sòlda k tonbe, e ta gen menm nèg ki kwaze a lapolis ki kouri kite machin yo. E sa k rive jwenn nou kòm enfòmasyon. Lè lapolis met pye l atè, gen nèg ki kwaze a lapolis ki kouri kite machin yo. Donk la nou wè, lapolis la ka travay wi. Sa vle di, ou pa konn poukisa, nèg yo menm, yo pa gen de mezi yo pran pou pèmèt lapolis fè travay li kòmsadwa. Men si otorite yo ta kanpe dèyè lapolis, premye minis, direktè jeneral, sa vle di tout otorite yo, gouvènman an, si leta kanpe dèyè lapolis, lapolis la ka travay wi. Lapolis la ka bay rezilta. Bon nèg yo e kraze y ap kraze lapolis la. Okontrè nèg yo se kraze y ap kraze lapolis la. Donk lapolis lan te ka bay ti rezilta. Byen ke l t ap mande lòt travay ki pou fèt, Youri fè plizyè pwopozisyon, en, men l t ap mande, li t ap mande plis bra toujou. Men lapolis lan ka bay rezilta, li ka travay. Donk la, se gwo pote boure k te fèt yè pa 400 Mawozo sou chen mechan kote plizyè moun tonbe, sòlda nan kan 400 Mawozo tonbe, sòlda nan kan chen mechan tonbe, e lòt moun senp sitwayen tonbe. Donk la, se te veritab, se te yon gwo batay nan plèn nan yè kote ke chen mechan toujou, enben, ansanm ak 400 Mawozo, se lèt ak sitwon. Nèg sa yo pa antann yo. De gwoup sa yo pa antann yo. Yo tou lè de nan plèn nan, men yo pa antann yo. Menm si w wè lanmò 100 jou konn ap pale, li di w bawon plèn nan, enben zòn Kwadèmisyon pa twò favorab a 400 Mawozo. E genlè se youn nan rezon tou k fè 400 Mawozo ap pote boure sou chen mechan konsa. Paske yo pa ka tolere ke yo nan plèn nan la. Yo kòmande plèn nan, epi pou gon bout nan plèn nan, ki e kòmsi son on liy wouj li ye, yo pa ka franchi l. Nèg yo pa fin renmen sa. Nèg yo pa fin tolere sa. Fanatik Djokannèl, Jounal 9. Donk son sitiyasyon ki trè difisil. E, anplis de koze sa, kite n di w, gen lòt bagay k ap pase nan peyi an ki osi difisil. Paske, selon imaj ki rive jwenn nou la, imaj, on foto ki vin jwenn nou, gen sitwayen ki rele Fritz Bellevue, misye pann tèt li. Misye pann tèt li nan yon zòn ki rele Sentar, nan komin Ano. Misye gen ant 48 ou 49 lane, selon enfòmasyon ki rive jwenn nou nan sal nouvèl Jounal 9. Enben nou gen foto a, e nou pa ka montre w li, misye mete yon kòd, misye mete mare yon kòd nan yon pye bwa, epi l mare kòd la nan kou l, nan yon pye bwa, li mare kòd la nan kou l, li pann tèt li. Ok, donk se ta move lavi ki ta fè misye li menm, li pann tèt li. A yo pa bon pa bò isit. A yo pa bon pa bò isit. Donk ou wè moun, ou gen dwa wè moun nan ap viv la, l ap souri, men se pa bon souri paske l gen anpil pwoblèm, si w wè l pa tiye tèt li, si w wè l pa fou nan lari an, se reziste l ap reziste. Bagay yo pa bon ditou pa bò isit, fanatik Djokannèl, Jounal 9, se yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil ke anpil moun nan peyi la ap viv e nan Kwadèmisyon, moun yo te viv yon move jounen yè, kote gen moun ki ta deja kouri kite kay yo akoz de batay sa ki te genyen antre 2 gwoup, gwoup 400 Mawozo e gwoup Chen Mechan. Ou konn fòmil lan deja, si w poko abòne ak chanèl sa pran kèlke segonn pou fè sa, klike sou subscribe epi klike sou ti klòch lan pou ka toujou resevwa notifikasyon yo chak fwa nou pataje yon nouvèl videyo avèk ou sou paj sa. Swiv nou sou Facebook, Instagram, Twitter, swiv nou sou www.journal9.tv e toujou vide bagay nèf pou nou nan Cash App, Zelle, PayPal pou ka ankouraje bèl travay sa tankou nou toujou di w li, nou pap sispann bouske enfòmasyon toupatou pou n enfòme w de reyalite peyi Dayiti men vrèman ka vin pi malouk, wè lè n di w peyi a vin pi malouk chak jou pi plis lan, se yon reyalite. Kote peyi a li menm, se chak jou l ap vin pi malouk, bagay yo ap pi grav nan peyi a la, sitiyasyon an ap vin pi dejenere. N ap kanpe la ak videyo sila a, pataje l nan tout gwoup WhatsApp, Facebook, Telegram.